Yonn nan rezon ki fè ke Ayiti p ap chanje a, se akoz prèske 8 milyon moun panse chanjman Ayiti an li twò lwen. Si chanjman Ayiti an twò lwen, sa k ap pase? Lespri nou, fason ke nou aji, atitid nou, prespektiv nou, panse Ayiti p ap chanje. Sa k vin pase? Okenn moun pa travay ale vè chanjman. Sa vle di, lè w dòmi ou wè Ayiti p ap chanje. Ou leve ou wè Ayiti p ap chanje. Prespektiv lan rete menm jan. E depi prespektiv sa ke w wè avèk je w la rete menm jan, lespri w ap aji konsa. Kounya la, se yon minim, yon minim, minim, minim kantite oubyen pousantaj de moun pral di, en en, Ayiti an prè pou l chanje, men pou chanje an, fòk mwen kòmanse chanje prespektiv mwen, ideyoloji m, fason ke mwen panse, filozofi mwen. E sa fè w wè lè anpil Ayisyen soti ann Ayiti, yo rive nan peyi etranje, yo fè efò wi. Paske yo wè peyi kote yo ye a, peyi a ap batay chak jou pou yo fè efò. Enben, Ayisyen an di, bon, m antre nan konsèp nan fè efò. Pou l antre nan konsèp fè efò a, fòk li chanje mantalite, prèspèktiv endividyèl li, devlopman pèsonèl li. Li vin fè efò. Men si te gen 5 milyon moun te rete kwè chanjman Ayiti an pa lwen rive, prèspèktiv lespri, ideyoloji, filozofi, devlopman pèsonèl nou t ap pre nou, nou t ap aji sou li. Men akoz nou pa kwè chanjman Ayiti an tou prè nou, ebyen nou pa aji sou faktè ekonomi chanjman, tout moun se koripsyon y ap, chak moun ap kouri, se kòmsi yo konn di machann pèpè ranmase pèpè lapli pral tonbe. Sa vle di ke nou pa t prepare pou lapli pral tonbe a. Sa vle di nou tout ap kouri ranmase lajan nan kès leta, nou tout ap kouri ranmase lajan koripsyon nou yo, kreye bandi pou nou fè bagay, akoz nou konnen Ayiti p ap chanje. Men si nou te konnen Ayiti te prè chanjman, Ayiti pa lwen chanje. M garanti w demen si Dye ve si gen 5 milyon, bon m mèt di 2 milyon Ayiti di ke mwen kwè Ayiti ap chanje, m di w ideyoloji, filozofi devlopman pèsonèl yo t ap chanje, yo t ap kòmanse mete kòb ansanm pou yo kreye bank lokal yo. Sa vle di bank komin yo. Devlopman sa t ap rete nan komin yo. Nou t ap gen majistra ki ap reflechi sou envestisman, al chèche moun k ap envesti nan sa ke nou kapab pwodui, nan sa ke nou kapab kreye, inove nan jèn yo, nan inivèsite yo, laboratwa, tout bagay. Teknoloji, fason ke nou fè paspò, fason ke nou fè sikilasyon, fason ke nou fè transpòtasyon, m garanti w chanjman t ap vini rapid, rapid, men akoz yo leve nou nan edikasyon kote ke yo di Ayiti p ap chanje a, pwofesè a vin lekòl la tou sou, li di w Ayiti p ap chanje a, nenpòt fraz ki sot nan bouch li di e sa k fè Ayiti p ap chanje a, prèspèktiv lespri nou pa chanje akoz sa zye nou wè atravè prèspèktiv de sa ke nou wè yo. Men Ayiti prè pou chanje. Ayiti rive nan yon moman la, m garanti w nenpòt yon majistra ki di kèt, m pral fè devlopman pèsonèl chak moun endividyèlman ki nan zòn yo, nou pral brase lajan ansanm, n ap kreye bank pa nou, n ap envesti kòb sa yo nan komin nou, e nou pral chache dè envestisè ki kapab vini pou kreye lajan nan ekonomi nou an, enben komin sa ap kòmanse chanje li menm. N ap kreye dlo potab, nou pral chache moun ki kapab fè dlo potab, fè dlo potab. Nou pral kreye dè moun, nou pral chache dè moun ki kapab fè pwi, fè pwi. Nou pral chache dè moun tankou Meotech ki nan agrikilti k ap fè agrikilti, ki ap antre teknoloji, entèlijans, kapasite, kominikasyon satelit nan agrikilti. Nou pral kòmanse chanje Ayiti paske nou gen 8 milyon jiska 12 milyon moun k ap pwodui bebe chak jou. Enben fòk nou pwodui manje avèk pi rapidite. Nou pral chache dè moun ki pral konnen sa k rele finans, pral chache konnen kijan ekonomi mache. Nou pral brase lajan, inivèsite yo pral kòmanse jwenn lajan pou yo kapab travay, pwofesè yo, etidyan yo. Lòske elèv la sot lekòl, li pa pral panse ke l ap brase yon liv nan tèt li ki se Ayiti, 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 fransè, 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 fransè. Non, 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 non. Ou devlope devlopman pèsonèl ou pral di kijan ke m kapab antre nan fè soudi elektrisite, mekanik. Kijan m ka aplike sa yo nan zòn komin kote devlopman ap fèt lan. Ou itilize moun anndan devlopman. Men akoz nou pa kwè nan bagay sa yo, lòske valè a vin devan nou, nou pa rekonèt li, nou fout touye l. Paske nou pa konnen Ayiti ka chanje atravè valè moun ki nan antouraj nou yo. Jèn yo, nou dwe kòmanse reflechi yon lòt fason. An nou kòmanse entèrak ansanm, an nou fè sa k rele networking nan. Nou chak chèche konnen kisa ke n kapab fè, nou mete l ansanm, nou pwodui. E sa ki Ayiti a wi. Ayiti a pa yon lòt bagay ankò non. Se o. Se pa nan bay. Se pa nan. kraze peyi a, e k lespri nou ki se Ayiti an. Ayiti e pa tè a non. Ayiti e pa tè a non. Ayiti a se moun ki ladann nan. Nou tout pa ka doktè, nou tout pa ka avoka, nou tout pa ka mekanisyen, nou tout pa ka agwonomi, agwonòm, nou tout pa ka tout bagay. Men si chak bay youn valè avèk sa ke li rekonèt lòt la genyen an, nou mete l an aplikasyon, epi ti Ayiti ap chanje atravè pèspektiv ideyoloji nou, filozofi nou. Men si filozofi nou, nenpòt moun ki gen valè nou tiye l, nou kidnape l, nou kwape l, nou fout li kout maji. Lè l rive Lèzetazini, e bilyon l ap fè, li p ap rekonèt kòmsi ekonomi Ayiti l pral envesti an Ayiti non. Bagay patriyòt la, l kite l dèyè do wi. Li antre nan yon peyi kapitalis kote ke depi l gen ide, depi l inove, l kreye, l ka fè lajan. Ebyen pou sa ke li pral enterese avèk Ayiti. Men si moun anba a di, hey, nou gen yon lòt pèspektiv, Ayiti ka chanje atravè nou menm ki anba, nou pral kòmanse mete sekirite antre nou menm, kòmanse mete lajan nou antre nou menm, kòmanse mete bank nou antre nou menm. N ap fè yon lòt peyi. Ebyen pase yon bòn jounen, m ba nou ti sekrè sa. Ok, pase yon bòn jounen.